Mwen deklare nan lavi w ke malgre etap ke w ap pase nan vi w la kapab difisil, rete konekte avèk Dye. Alelouya. Eli pase pa le dezè. Alelouya. Jan Batis pase pa le dezè. Alelouya. Moyiz pase pa le dezè. Alelouya. Alelouya. David pase pa le dezè. Menm Jezi pase pa le dezè. Poukwa pa ou menm ou pa pase pa le dezè? Nan Ezayi 43 le vèsè 19, pawòl Bondye di, Voici, je vais faire une chose nouvelle. Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Dans la vie chrétienne, dezè a, li pa yon eksepsyon, men dezè a, se yon etap. Tous ceux que Dieu a utilisés puissamment sont passés par le désert. Moïse passé par le désert. David passé par le désert. Élie passé par le désert. Jean-Baptiste et même Jésus passé par le désert. Le désert n'est pas un signe que Dieu t'a quitté. Dezè a pa yon siy ki di ke Bondye kite w, men li souvan yon prèv ki travay avè w dans la profondeur. Dezè a, li pa yon pinisyon, men li se yon preparasyon. Dye pèmèt dezè a pou brize lògèy. Dye pèmèt dezè a pou pirifye lèzemosyon. Dye pèmèt dezè a pou devlope la depandans total avèk li. Avan elevasyon, il y a toujours la formation. Le désert est le lieu de la révélation. Selon Egzòd chapitre 3, le verset premye a 6, Moyiz rantre nan dezè a. Lorsque tout bagay fini, Bondye demere. Ay. Quand tout disparaît, Dieu demeure. Le désert enlève les appuis humains pour révéler la fidélité de Dieu. Dezè a gen kapasite pou l retire tout apui ke w te genyen nan lòm, nan pwòp tèt ou an swa, pou l revele la fidélité de Dieu. Le désert prépare la prochaine saison. Pawòl Bondye di, sa ke w ap viv jodi a, l ap prepare w sa ke w pral pote demen kòm yon nouvèl sezon. Le désert développe la foi. Le désert développe la patience, l'autorité spirituelle. Pa gen lapui san nyaj. E pa gen viktwa san dezè. Alelouya. M ap di avèk yon moun, pa gen lapli san nyaj. E pa gen viktwa san le dezè. Si ke w nan dezè, mwen deklare sou lavi w, si ke w nan dezè jodi a, mwen ankouraje w pou m di w pèsevere. Dezè w la, se yon tèren k ap prepare pou pwodui mirak ou. Paske dezè a, l ap prepare yon nouvèl etap nan vi w, pou yon lapli k ap tonbe demen. Sa ka rive nan vi ke w ap mennen avèk Dye. Sa ka rive nan vi ke w ap mennen avèk Dye, ou pase dè moman difisil, dè moman tèrib. Men grenn bagay ke m ap di w nan lè sa, pou pote viktwa, fòk ke ou rekonèt kòman la glwa de Dye ap manifeste nan lavi w. Jodi a, n ap viv nan yon tan kote ke nou pè dezè a. Men pa bliye ke dezè a, li pwodui la glwa de Dye. Lòske David nan dezè avèk mouton yo, David konnen, alelouya, la glwa de Dye nan lavi li. David rete nan entimite avèk Dye. David rete, alelouya, nan pwogram li avèk Dye. M ap pale avèk yon moun la pou m di l ke menm ke dezè k sou lavi w la ap manje, ap wonje lavi w, rete dan la pèseverans, paske Bondye gen yon elevasyon ke li prepare pou ou. Gen etap nan vi w w ap viv ke malgre sikonstans lan prezante mal, malgre sikonstans lan kapab pwodui lahèn, malgre sikonstans ke w ye a kapab pwodui, alelouya, des murmures, kapab fè yo kritike w, men rete nan pye Bondye. M ap di avèk yon zanmi ke rete nan entimite w avèk Kris, li va pwodui la glwa de Dye. Rete nan entimite w avèk Kris, li va pwodui la glwa de Dye. E m ap kontinye pou m di w ke la prezans de Dye l ap enpakte lavi w toutotan ke ou rete dan la fwa. Pa domine sou sa ke moun ka di w. Pa domine sou sa moun ka fè w. Men rete konekte, alelouya, nan vrè sous la, ki se la présence de Dieu. Le temps dans lequel nous sommes, nou bezwen des hommes capables. Ay, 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 ay. La première des choses, c'est que Dieu suscite des hommes capables nan yon flè sezon. My God, my God. Gen yon nouvèl sezon, alelouya, k ap soufle sou vi w, men se lòske ou rete dans l'intimité avec Christ. Lòske ou konprann revelasyon nan, lòske ou konprann, alelouya, pèsistans ke ou genyen pou mache pyezman, alelouya, nan wout Kris òdone w pou mache a. Paske Dye ap tann ou. David pase pa le dezè. Eli pase pa le dezè. Ay, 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 ay. Jean-Baptiste pase pa le dezè. Le menm Jezi pase pa le dezè. Poukwa pa ou menm? Èske dezè pa w la w ap sèvi l, w ap itilize l kòm yon echèk? Oubyen w ap itilize l kòm pou reyone oubyen pou reflete la glwa de Dye? Kisa w konprann de dezè ke w ye a? Gen de moman ke w ap pase nan vi w, ou ka konprann se yon vye moman li ye, men poutan li enpakte la glwa de Dye nan vi w. Gen de etap w ap pase nan vi w, li sisite, alelouya, pou reveye w, pou di ke ban m ajandre m plis nan Bondye. E ban m aji plis nan lafwa. Paske dezè ke w ye a, alelouya, li se yon moman de viktwa pou ou nan moman difisil ou yo. Wi, dezè a li se yon klas, li se yon leson, li se yon moman pou rete konekte avèk Dye. Konekte w avèk Bondye. Ou p ap regrèt zanmi. Bondye konnen moman difisil ke w ap pase a. Bondye konnen trajè ke w ap pase nan vi w la. Sa ka rive w ap viv nan yon moman kote ke, alelouya, tout bagay parèt nwa pou ou. Men konnen ke Dye kapab restore lavi w. Le temps de Dieu, se pa le temps de l'homme. Le temps de Dieu, si li gen yon preparasyon. C'est pour cette raison, rete konekte nan vrè sous la, rete konekte nan moman terib avèk Dye a, paske Bondye gon preparasyon ke l dispoze pou ou. Wi, Dye kapab. Èske w prè pou w rete dans la présence de Dieu? Èske w prè pou w sibi kèlkeswa sa k vin sou wout ou? Èske w prè pou w mache avèk Kris kèlkeswa jan sa ka ye? Èske w dakò pou swiv etap ke w dwe swiv yo? Èske w dakò pou mache dans le désert? Èske w dakò pou soufri pou Kris? Kan la parole de Dieu dit, alelouya, kan la parole de Dieu dit, li di konsa, amen, car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu. Gen de atak ke w gen sou vi w, li sisite prezans Bondye aji plis nan lavi w. Gen de pwoblèm ke w ap andire, li sisite ke Bondye fè yon entèvansyon nan vi w. Li di konsa, nou mache non pa lavi, men pa lafwa. Ay, ay, ay. Paske lafwa ke m gen nan Kris la, l ap rann ke la glwa de Dye enpakte nan vi m. Lafwa ke m gen nan Kris la, l ap sisite m pou m, alelouya, pou m grandi plis nan entimite m avèk Dye. Se pou sèt rezon, mwen deklare nan lavi w ke malgre etap ke w ap pase nan vi w la kapab difisil, rete konekte avèk Dye. Alelouya. Eli pase pa le dezè. Alelouya. Jean-Baptiste pase pa le dezè. Alelouya. Moïse pase pa le dezè. Alelouya. Alelouya. David pase pa le dezè. Menm Jezi pase pa le dezè. Poukwa pa ou menm ou pa pase pa le dezè? Èske dezè a, li se yon difikilte pou ou, men oubyen dezè a, li reprezante yon klas nan vi w? Kisa w konprann de dezè ke w ye a? Kisa w konprann de etap w ap pase a? Kisa w ap fè, alelouya, pou w rete nan entimite avèk Kris? Èske w rekonèt la glwa de Dye li ka enpakte nan vi w lòske ou dakò rete nan entimite avèk Kris? Konprann sezon ke w ye a, se yon nouvèl sezon. Mwen deklare nan lavi w, menm ke anpil moun pa ka konprann sa, men ke la glwa de Dye reprann nan lavi w. Mwen deklare nan lavi w, amèn, amèn, ke w antame yon nouvèl sezon. Amèn, amèn. Ke dezè w la transfòme an glwa e ke etap difisil ou a, alelouya, chanje an temwanyaj o non de Jezi. Paske Bondye gen men sou lavi w. Ay, ay. Bondye gon preparasyon pou ou. E lè a rive pou enplore la glwa de Dye. Lè a rive pou disimile la prezans de Dye. Lè a rive, alelouya, pou viv la splendè de Dye. M ap pale avèk yon jèn fi e m ap pale avèk yon jèn gason pou m di w ke rete nan prezans lan. Prezans ke w pote a, ba l valè, paske Bondye gon prepare w pou yon bi byen detèmine. Bondye prepare w pou yon tèren vid. Bon, my God, Bondye prepare w, alelouya, alelouya, pou yon misyon. E lè a pral rive pou kapab antame pwosesis la. Sèlman konnen vrè sezon pa w la, o non de Jezi. Le désert, li kapab des moments intenses. Le désert kapab des moments difficiles. Men lòske w rekonèt kiyès ou ye kay Bondye, l ap enplore la glwa de Dye. M ap pale avèk yon zanmi pou m di l ke Bondye vle restore lavi w. Bondye vle beni w. Bondye vle transfòme lavi w. E mwen priye ke le Seyè akòde w gras ak favè l. Mwen priye ke le Seyè akòde w pwisans li. Mwen priye ke le Seyè akòde w pouvwa l, paske le tan de Dye arrive. Le temps de Dieu arrive. Menm ke w ap pase des moments difficiles, men rekonèt ke le temps de Dieu arrive. Paske preparasyon ke w ap fè a, alelouya, pou nan preparasyon ke w ye a, ke Bondye li menm li pwograme des choses extraordinaires pou ou. Mwen deklare sou lavi w, alelouya, menm ke tout moun pa konprann ou nan dezè ke w ye a, men ke Bondye li menm li konprann ou. David, lè l te nan dezè a, alelouya, papa l te wè l sèlman kòm yon bèje mouton, men Bondye li menm li te wè l kòm yon wa. Amèn, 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 amèn. Eli li menm, alelouya, pandan l nan dezè a, kòbo ap ba l manje, men pandan kòbo ap ba l manje a, li rete nan prezans lan, paske l rekonèt ke li gon misyon pou l antame. Moyiz, se vre ke, alelouya, li fè tout tan, alelouya, nan prensip e disiplin, alelouya, wayal ke de Farawon, men, amèn, amèn, men Bondye te wè Moyiz, alelouya, kòm yon sovè, alelouya, kòm yon sovè pou pèp Izrayèl la alepòk. E sa fè m ap di avèk yon zanmi, ou pa konnen vrè misyon an, rete konekte avèk Dye. Men lè ke w konnen vrè misyon, amèn, amèn, Bondye ap itilize w pou des temps difficiles. Bondye ap itilize w pou sove des gens. Bondye ap itilize w pou enpakte. Bondye ap itilize w pou reyone glwa l. Bondye ap itilize w pou sisite des gens mache avèk li. Rete konekte nan sous la, paske Bondye kapab. Bondye kapab. Vrè destine w la rive deja. Se sèlman kontinye pèsevere. Vrè destine w la rive deja. Se sèlman avanse vè lavan. Paske lòske Dye kreye lòm, li kreye lòm a son imaj. Se pou ke lòm kapab glorifye non l e enpakte glwa li. Bondye pa kreye lòm pou lòm viv nenpòt ki jan. Bondye pa kreye lòm pou lòm fonksyone nenpòt ki jan. Men Bondye kreye lòm pou lòm kapab enplore la glwa de Dye. Se pou sèt rezon m ap di avèk yon zanmi ke menm ke sikonstans la ta prezante mal pou ou, men rete konekte nan vrè sous la. Bondye ap restore lavi w. Bondye ap beni w. Bondye ap transfòme lavi w. Se pou sèt rezon m ap di avèk yon zanmi, se vre tout moun kapab pa konprann ou, men piske Bondye konprann ou, rete konekte avèk Bondye, paske Bondye ap restore lavi w. Mwen deklare sou lavi w kounye a menm, ke Bondye prezève lavi w, ke Bondye transfòme w, ke Bondye ame w pou konbat fòs ènmi an, ke Bondye ame w, alelouya, pou pot viktwa nan lye viktwa, o non de Jezikri. Gen de pwoblèm, menm ke l vin sou wout ou, men Bondye ap sisite dèzòm pou kapab ba w fòs, o non de Jezi. Rete konekte nan vrè sous la. Rete konekte dans la gloire de Dieu. Rete konekte paske Bondye kapab. Anpil moun renmen pwomès, men yo meprize pwosesis la. Amèn, amèn. Yo vle twone. Amèn. Yo vle goute la glwa de Dye, men yo pè pwosesis la. Men dans la Bible, Dieu, alléluia, Dieu ne conduit jamais quelqu'un à sa destinée sans passer par le désert. Ah, Ah, paske Bondye konnen pwogram li an, fòk ke ou gon matirite. Bondye konnen pwogram pa l la li menm, fòk ou genyen yon kapasite. C'est pour cette raison, li di aske ke ou pase par le désert. Si vrèman ke ou kwè ke Bondye egziste, amèn, amèn, w ap triyonfe dans la foi. Le désert n'est pas une punition pour l'homme, c'est une préparation, c'est l'école de Dieu. Le désert n'est pas une perte de temps. Alléluia. Le désert n'est pas un abandon. E Dye ap pran plas ke l dwe pran nan dezè ke w ye a. Jezi pase dè etap difisil nan vi l, men l konnen ke fòk li te pase dans le désert. M ap di avèk yon zanmi, kèlkeswa jan sa ye, dakò pase dans le désert. Ou p ap regrèt. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fòtifye lavi w.